Di mwen. M te pa dèyè a, m pull up sou manzè epi manzè sote. Lè l di m kiyès ou ye, epi m di moi, je m'appelle, je suis un nom, m rele la belle. Oh! Sa pa Brasou Green, mesye? Mwen, sa k gen la ti monchè? Sa k gen Brasou Green, papa? Sa k gen, papa? Oh, sa k ap fèt menm? Ah, mwen fre wi, men sa k gen, papa? Ah, konnen, nèg pa janm pa fre non, frè. Pa pwoblèm, men nou pa konn ti fanm ki rele Osberline nan men. Wi, m konn manzè men. Mwen renmen manzè men, m ap pale a manzè, manzè ap fè kaka men. Sa k gen, kiyès ou ye? Sa k gen, oh, kiyès m ye? Je suis la belle légume, je suis la belle légume, le plus grand jènjan de cette quartier. Hein? Qui est la belle légume? La belle légume, moi je m'appelle, comme je te dis encore, je suis, je m'appelle, yo rele m bèl legim, e siksi avè, siksi avè, sa m te bezwen rekonèt ou fè, rekonèt ou, rekonèt ou de ki lakyèl, hein? Rekonèt ou de ki lakyèl, si tu avais passé sur le quartier et tout normal, moi je suis ici, tu dois saluer la belle légume, le plus grand jènjan de cette quartier, gade, hein? La belle légume, on jènjan bien habillé, hein? Tu ne manges pas les légumes. Kòman w rekonèt ou fè sa? Menm si w te rekonèt mwen, menm si m te gen yon randevou konsa avè w, ou pa t gen dwa pou kanpe m sou wout Rekonèt ou pou kisa? M ap pase, ou pa gen dwa pou kanpe m sou wout mwen. Alors, mademoiselle, je vous te barré sur la route pour te dire que je vous aime. Tu ne m'aimes pas? Je vous aime. Ou renmen m? Kòman m pa? Kisa? Ou tande m di w m renmen w. Konbyen fwa fò m di w m renmen w? An anglè pou m di w m renmen w? Bèl legim, wi. Enben bèl legim, bèl legim. Ou pa konn manje legim lakay ou? Ou ka kwit yon legim papay, ou ka kwit yon legim militon, ou ka kwit yon legim berejèn. E pa tout legim non. Ou ka kwit yon legim lalo, e fanm Latibonit ou ye. Je suis la belle légume. Ou kanpe sou wout la, w ap titi, w ap titi. Epi la belle légume, le grand jènjan vin avèk pil bagay li. Ou wè sa k sou mwen an la? Se aletranje sòti. Ou poko konn kiyès ki bèl legim nan? Fout, bèl legim, le plus grand jènjan de ce quartier, hein? E fout zorat, bèl legim ap koze avè w, w ap fè poz, w ap kilili, w ap fè lala, kòman pou m te koze avè w? Kòman pou m te koze avè w? Kòman pou m te koze avè w? Kijan pou m te koze avè w? La bèl legim wi, ou pa sou radyo, ou pa sou entènèt, ou pa sou rezo. Gad lè l kokorat. M ap toujou rete bèl legim. Ou p ap janm gon nèg serye non depi w pa fè bèl legim. Nan ki dwa m ap koze avèk ti malfredeng nan, hein? M ap vide fransè sou li. Epi l fè m gaspiye tout vye fransè m yo. Fransè m te gen ki se anba kabann mwen m vin vide sou li. Li pa konprann kiyès ki bèl legim. Frekan. M ap depoze bagay sou ou. Si w pa abòne ak Bèl Legim, ou fè erè. Malfrendeng. Abòne ak chanèl Done nan TV Production an pou w kapab resevwa tout notifikasyon Bèl Legim pral lage. La cho men, mwen se fè m enève la ay. Bèl legim. Oh, Brasou Green. Gad kot misye vin nan raje a men, sa w ap fè la? M chita anba ti pye w. Sa k gen Brasou Green? Ah, monchè, ou konnen m la. Yo, m pa wè w menm non, papa. M chita anba ti pye w, m ap pran ti frechè la. W ap pran frechè, fò w veye kò w, raje sa yo konn gen bèt ladan yo wi. Non, non, nou pa gen pwoblèm a sa, ou konnen. Ay, raje sa yo, raje bèt yo ye menm. Sa k pase w men, sa k pa m wè w move konsa, m w ap vin byen move, byen deside. Sa w konnen k pase menm, ou konn ti sik anlè a, kòman l rele, kèt, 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 ti sik bay, zi, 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 lala, zi, ze bay, kèt, m bliye non l, se pa non an ki enterese m. M wè manzè, m ap koze a manzè, lè m wè manzè epi m te pa dèyè a, m pull up sou manzè epi manzè sote, lè l di m kiyès ou ye, epi m di moi, je m'appelle, je suis un nom, m rele la belle légume, epi manzè wè m l ap di qui est belle légume, m di manzè oh le plus grand jènjan de ce quartier, mwen konnen mwen se fransè m pale plis, m kòmanse eksprime m a manzè, oh ti manzè ap di m bèl legim, qui est belle légume, si se yon moun m ye la, epi lè manzè kòmanse fè m nève, m di manzè, ou pa ou ka kwit yon legim papay, ou ka kwit yon legim berejèn, ou ka kwit yon legim militon, e moun Latibonit ou ye, ou konn kwit lalo, manzè kòmanse fè m nève. E se sa m renmen avè w la papa, ou depi lontan m konnen w jènjan, ou lage fransè sou mwen, ou lage fransè sou mwen. M kòmanse pale a manzè, epi m di la belle légume, m di wè sa k sou mwen la se Etazini m sòti, ou konn matant mwen ak lòt bò ki te voye kilòt sa pou mwen, epi m di kilòt sa sot lòt bò, manzè ap fè zizi, epi m kòmanse ap pale a manzè, manzè enève m. M p ap ba w manti, Brasou Green. Wè la a m ta pral dè koulin mwen lakay la pou m al dè manzè, m kite koulin nan. Depi m kwaze a manzè la, e sou wòch mwen m ap moute. Antoulèka, pa fè tout emosyon sa yo, petèt mwen ap vini byen deside, byen move, byen fache, pa tout fè emosyon sa yo. Non, manzè enève. Men, gen de bagay moun nan fè w, ou wè se pwoblèm li ye, Brasou Green. Men ou di lòt bagay, e sou wòch ou pral kanpe, pa. Wi. M koze a manzè. Non, non, non. M koze a manzè. Dousman, l pa konprann, m ap fè l konprann mwen. Monchè, m ap di w yon bagay, lè w ap koze avè yon fanm, ou pa pale de afè wòch. Se ba l bon ti pawòl dous pou w pou w ka rale l mennen vini. Men si w pa konnen, si w pale de afè wòch, ou pral pran wòch, ou pral pran wòch, ou pa konnen, ou ka fè l kouri kite w nèt. Si w renmen fanm nan, ou ka pa renmen fanm nan menm. Non, men l ka kouri kite w. La belle légume, moi, je suis ap demontre manzè quel je suis. La belle légume. Ou konprann sa m di w la, Bwa Soublen? Wi, m konprann. Antouka, m pa prese, kite m, kite m pull up. Antouka, gade, pa bay tèt ou gwo emosyon, pa fè, pa, m ap vin deside. Solèy la tou cho deja. Fè atansyon. Pa kite, pa kite, pa kite, Relax, relax. Pa kite fanm ba poto ale. Non. M pral prepare. Antouka, pa gen pwoblèm. M ap ba w bri. M ap tcheke w. Ban m bri, tande. Pa cho. Ok, ban m bri. Ok. Oh! Sa va Bwa Soublen, mesye? Mwen, sa k gen la, ti monchè? Sa k gen Bwa Soublen, papa? Sa k gen, papa? Oh, sa k ap fèt menm? Ah, mwen fre wi, men sa k gen, papa? Ah, ou konnen, nèg pa wè m pa fre non, frè. Ah, kòb la sou ou, papa, kòb la sou ou, men. Nèg pa wè m pa fre, men. Wè, wè, monchè. E sa, bò lakay mwen, depi lè m piti, men m toujou fre, sa yo rele m ti frechè. Non, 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 ou anfòm, men sa k fè yo rele w ti frechè a. Monchè! Ah, wè, men sa k regle, men. Ah, ou konnen nèg la, nèg la, nèg la anfòm, anfòm. Monchè! Kouzen men misye pete goumen avè m pou franse a, men nan goumen a misye pou franse a, gad jan l fè pantalon. Men ti kilòt sa ankò, lòt jou matant mwen achte l pou mwen. Nan goumen avè m pou franse a, misye chire kilòt la pou mwen. Mezanmi, men se moun k ap tou fè lòt fwa avèk manzè, papa. Depi m jwenn manzè, papa, anba kout wòch m ap antre l menm. Ou konn sa k pi dwòl la? Malgre ke papa m mouri, depi chak asware nan dòmi men l ap moutre m franse a toujou. Li moutre w ti franse men. Li moutre m ti franse a toujou. Wi men, oh. Yo, depi m jwenn manzè, papa, m ap fè l on fwa menm. M ap fè l on fwa. Men manzè ap pase. Men manzè ap pase. fout di w. Atansyon, ou tande m fout di w. Non, e pa konsa, e pa konsa, Bèl Legim Twòpotè, se li menm k ap fè pase. Vin fè koze ak Bèl Legim Twòpotè. Sa w ap ret tann pou abòne, sa w ap ret tann pou kòmante, sa w ap ret tann pou like, sa w ap ret tann pou pataje. Di m ta renmen konnen. Bèl Legim, Bèl Legim, le gran jènjan de 7 katye. Bèl Legim, le gran atis. Atis prefere, Bèl Legim one love. Mwen renmen w anpil, afè pa m. Bèl Legim tout tan. Bèl Legim apre Bèl Legim w ap di m, Bèl Legim. Bèl Legim wi. Pandan Bèl Legim. Ah non, Bèl Legim ap chaje pwoblèm sou katye a. Bèl Legim, y ap pale, n ap travay. Men èske wòch yo pa bon? Pa gen wòch ki bon. Pa bliye. Oh. Gade videyo a. Bèl Legim w ap di m k ap chaje pwoblèm sou katye a. Ah, Bèl Legim ap chaje pwoblèm sou katye a. Gade. M ap gen pou n chache wè Bèl Legim pou nou ka pale avè l paske petèt Bèl Legim ap chaje pwoblèm sou katye a. Sa pa sa Bèl Legim ap. Ah ben, kote w pral la kounye a? Kote w pral la? Ah ben, kontinye ale la, yon moun k ap pale la, yon zanmi k ap pale la. Ah ben, ok, n ap wè, ale, kontinye ale. Pa kouri pou pa tonbe non. Chèlbè, Mache, ok, dakò. Se konsa l ye. Dakò. Konsa l fè l. Bèl Legim. Bèl Legim ap chache pwoblèm sou katye a. Pwoblèm Bèl Legim ap chache a, lè w vin gade menm nan prizon li ka tonbe paske petèt si w wè l ap tire wòch dèyè moun, lè w vin gade li ka tire, li ka kraze tèt yon moun, lè w vin gade li ka tonbe nan prizon. M bezwen wè Bèl Legim, fò wè Bèl Legim, fò m bay Bèl Legim yon konsèy petèt. M toujou pote yon konsèy pou li, petèt se mwen ki pi granmoun pase sou katye a, li pa janm tande. Alò fò m wè l pou m ka pale avè l.